Lè yo voye dosye a nan pakè, commissaire du gouvernement gen 2 bagay ke lalwa pèmèt li. Oubyen li deklannche la poursuite, c'est ce qu'on appelle le maître de la poursuite, oubyen li fè le classement sans suite. Ok? Si l fè le déclenchement de la poursuite, sètadi li voye dosye an, li estime ke dosye sa a dwe gon ankèt apwofondi ki pou fèt sou li, li pran dosye a, li analize li, li fè sa yo rele w lè li fè déclenchement de la poursuite lan, li fè sa yo rele w on réquisitoire d'informé. On réquisitoire d'informé. Otomatikman ke li fin fè réquisitoire d'informé an, li pa mèt aksyon ankò. Otomatikman ke l deklannche la poursuite, li pa mèt aksyon ankò. Paske dosye sa a, yo transmèt li sa yo rele w le patron de la chaîne pénale qui est le juge d'instruction. Le patron de la chaîne pénale qui est le juge d'instruction. Li fè réquisitoire d'informé an. Lè l fin fè réquisitoire d'informé an, li voye li avèk tout lè prèv, li rasanble tout prèv, tout eleman, epi l voye l bay jij denstriksyon pou l ankete. Fò souvan nou konn tande lalwa, y ap di nan radyo ke le magistrat instructeur gen yon delè de 2 mwa pou mennen ankèt li e 2 mwa pou rann rekizitwa, pou l rann òdonans li. Mwen menm m ka di nou, pandan 3 zan manda m kòm jij denstriksyon, gen de dosye ke w ap trete 3 mwa anpleman ensifizan pou mennen. Si w vle mennen yon ankèt byen mennen. Pa egzanp, m kwè si nou abite nan jiridiksyon an la, nou konnen sa k te pase nan BNC a la. Pa konn si n sonje sa k te pase nan BNC a la. Gwo jounen, nèg rantre ladan li, yo rale zam, tout bagay sa. Donk Ayiti, bagay sa yo nou te konn wè l nan televizyon, kounye a n ap viv yo je klè. Dosye sa a pran m 3 zan pou m mennen envestigasyon pou m jwenn tout moun yo. Byen ke 3 zan sa a, 12 janvye manje yon bon pati ladan li ki fè m te pran 3 zan. 12 janvye paske gen nèg ki te sòti, gen nèg ki sove, ki al Sendomeng. Donk pou rejwenn nèg sa yo, byen ke gen de twa ki deyò toujou, men m pran sèvo yo, tout kalite bagay. Donk ou imajine w konbyen, ban m 3 mwa pou m rann yon òdonans, li pa, li pa, li anpleman ensifizan. E sesi, m kwè ke gon yon pwojè de lwa ki depoze nan palman an, pou yo wè si yo ka ogmante l. A Pari, pa egzanp, yon jij denstriksyon yo ba li 1 an. Si l bezwen, yo double l ba li. Donk, pou ki rezon nou menm nan ti peyi sa? Bon, sètadi ke m konprann lespri lejislatè la. Nan moman ke yo te fè l lan, nou pa t ko rive nan krim òganize sa yo. Kote nou gen dwòg k anvayi nou, nou gon sèl biznis ki sot ki te deklannche nan peyi an, le fameux kidnapping ki te deklannche nan peyi an, jan de bagay sa yo ye nan televizyon nou te konn wè yo. Or, il faudrait que nou te ajiste lwa a reyalite sosyal kounye an ki pou ta pèmèt ke nou vin genyen yon lwa up to date. Donk, fò m di nou, malerezman, notre procédure pénale, la loi procédure pénale lan, li remonte depi 1835. Donk, nou sòm a 2012. Nou ka konprann ki eka ki genyen. Donk, nan peryòd ke yo te fè l lan, yo pa t prevwa te ka gen ka de kidnapping, de ka de vyòl, de ka de dwòg, tout bagay sa yo. Donk, otomatikman ke le commissaire du gouvernement déclenche sa poursuite par son réquisitoire d'informé, il n'est pas maître de son action. Il ne peut pas demander au magistrat instructeur de cesser l'instruction. Il ne peut pas. Donc le juge instructeur est tenu d'enquêter jusqu'à ce que sa lumière soit éclairée pou l retounen dosye a o pakè. Lè li sezi, donk m bliye pale nou de klasman san swit lan. Le classement sans suite, c'est que commissaire du gouvernement wè l pa gen chans de réussite avèk dosye sa. Sètadi on nèg ki di ke yo fè kadejak, on fi di yo fè kadejak sou li, epi komisè du gouvèneman nan ankèt li, li wè se te mennaj li nèg la te ye, se jis pou yon diskisyon, pou yon jalouzi ki fè l al pote plent. Donk otomatikman ke komisè lan vin rann evidans sa, li wè li pa gen chans pou l al pli lwen avèk dosye a. Men sepandan, lalwa toujou pridan, par excès de zèle, le commissaire du gouvernement peut décider de classer sans suite, mais la loi permet à la partie intéressée de saisir directement le cabinet d'instruction. M pral montre nou nyans lan. Donk, m pa konn si nou klè sou sa avan m rive sou jij denstriksyon. Rekizitwa d'informer le juge d'instruction. Nou mentnan nou rive nan klasman san swit. Klasman san swit, se le dossier est classé. Dosye klase. Komisè di gouvèneman, se dwa li genyen, paske la loi lui donne l'opportunité de poursuite. Si la loi lui donne l'opportunité de poursuite, li gen dwa deside pouswiv, li gen dwa deside pa pouswiv. Men sepandan, li gen dwa deside pa pouswiv, men pati ki leze a santi ke se yon abi komisè a nan fè l. La lwa pèmèt li adrese l dirèkteman o jij denstriksyon. La lwa pèmèt li, pa rekèt, adrese l dirèkteman o jij denstriksyon. Ou pral wè kote la lwa spiral, li pèmèt tout moun patisipe. Lè ou voye rekèt ou a bay jij denstriksyon, jij denstriksyon teni pou l retounen nan pakè a, pou l jwenn sa yo rele rekizitwa enfòme a. E lè l retounen nan pakè a, komisè di gouvènman an pa ka pèmèt li pou l pa voye l. Bann si n konprann nyans lan. Le dossier est classé sans suite. Donk ou santi w leze, paske komisè, ou estime ke komisè di gouvèneman fè w abi, ou santi w leze. Ou di oke, piske komisè di gouvèneman se pa li menm ki patwon chèn penal lan, kite m adrese m a patwon chèn penal lan. Ou adrese w a jij denstriksyon. Pa rekèt, ou adrese w a jij denstriksyon. Men kòm jij denstriksyon an, li ankete pour le compte du commissaire du gouvernement, pour le représentant de la société. Li pa ka, le fèt ke ou adrese l rekèt lan, pou l di oke m ouvri ankèt la. Fò l retounen ankèt la al jwenn komisè di gouvèneman an pou l ka jwenn rekizitwa enfòme a. E sèt fwa si, lè rekèt la retounen al jwenn komisè di gouvèneman, li oblije bay rekizitwa enfòme a, paske il est forcé. Son ministère est forcé, il est obligé de donner le réquisitoire informé. Qu'il plaise, lè yo voye l ba li, li mande jij denstriksyon pou l ba yon non-lieu, men kanmenm il est tenu de donner le réquisitoire informé.